M ap salye tout moun, non pa m se Action e jodi an mwen vin pale nou de maryaj. Mwen vin pale nou de maryaj paske gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk mo maryaj lan. Avan ke mwen eksplike kisa maryaj lan ye, kisa ke pou nou fè, M ap di nou ke li gen 3 tip de maryaj. Men nan 3 tip de maryaj lan pou kounye a pandan n ap viv lan la, yo konnen 2 sèlman. Ok, pou kounye a pandan n ap viv lan, yo konnen 2 maryaj. Men m ap di nou 3 tip lan anyway. Nou genyen maryaj lib, nou gen maryaj sivil, epi nou gen maryaj relijye. Kisa maryaj lib lan ye li menm? Maryaj lib lan se premye jou ou fè sèks avèk mennaj ou, ou marye avèk li lib. Nou gen maryaj ki sivil lan, se maryaj ou ale nan kot lan ki rekonèt pa gouvènman an. Epi nou gen twazyèm maryaj la, ki se maryaj relijye an, se maryaj ou ale legliz, ou marye. Ebyen, mwen eksplike nou, men avan tou, m ap fè nou konnen ke maryaj e pa yon bagay ke ou kapab jwe avèk li. Paske si ke ou pa prepare pou marye, pa marye. Si ke ou konnen moun w ap marye an pa nan gou, pa marye. Poukisa m di w sa? Paske depi w marye, ou marye nèt. Ou konprann? Kèlkeswa bagay fi an fè oubyen gason an fè, y ap toujou di se moun entèl la, madanm entèl oubyen mesye entèl. Ou konprann? So sa vle di, si ke ou konnen ou pap ka viv avèk moun sa, depi nan renmen, moun nan ap ba w pwoblèm, l ap rantre ta, l ap sòti l pap di w kote l prale, pa marye. Ou konprann? E ni fi an ni gason an, toulède moun sa yo sipoze respekte lòt. E sa k fè ou pa sipoze marye yon moun ki pa nan menm pant avèk ou. Si moun nan pa relijye, ou menm ou relijye ou pa ka marye a moun sa. Si moun nan e moun ki renmen klèb, li pa ka marye avèk yon moun ki pa renmen klèb, paske moun ki pa renmen klèb lan pral gen pwoblèm avè l a chak fwa ke l ap rantre ta oubyen a chak fwa l pral nan klèb lan. Maryaj la se yon bagay ki enpòtan nan lavi chak moun e nou vle fè w konnen ke se 2 moun ki fè maryaj lan. Sa vle di fò 2 moun sa yo nan menm pant, nan menm paj. Ou konprann? So si ke ou pa nan menm paj, ou pa ka marye avèk yon moun ki pa nan menm paj avèk ou. So sa k fè anpil moun, anpil gason jodi an, ou tande yo tiye madanm yo, poukisa? Paske moun nan ke li marye avè l lan, li ta renmen ke moun nan rete sensè avèk li. Li pa bon pou w tiye madanm ou, men mwen jis di w poukisa ou tande ke moun nan tiye madanm li oubyen madanm nan tiye mari li. M te kapab di w ke lè moun nan tiye mari l oubyen ke li tiye madanm li, se yon satan ki antre ladan yo paske Satan pa pran plezi nan maryaj epi Bondye tou e li menm ki mete maryaj lan sa vle di ou konnen 2 moun sa yo Satan avèk Bondye yo opozisyon yo opoze sa vle di si mwen vin pale w de maryaj Si ke ou konnen moun nan pa nan gou pa marye avèl. Paske moun ou marye a ta sipoze pi bèl devan ou. Si se yon ou marye avèk yon gason, ou konnen gason sa a sipoze pi bo gason ke tout moun ki egziste. Ou konprann? Pa di ke ou marye epi demen ou pran ou panse lè sa ou jènjan ou prale nan lòt ti medam yo deyò a. Pa fè sa. Si ke ou fè sa, ou pa respekte maryaj lan. So, m te vin pale nou de maryaj, pran ni, epi m ale. Babay.